Yeah. Pandan m ap trip nan pisin a madanm mwen, yon lòt ap fè m siy. Ayayay, li manzè fache, li wè l ap fè m siy. Dizon nou, ou te dakò. Ou te dakò pou m lage prank nan, ou te di m ou pa gen okenn pwoblèm, se atis ou ye, se yon aktris ou ye. Li te di m yon pakèt lòt bagay, li pap gen pwoblèm pou sa. Kounya la, m fè prank mwen, m lage prank mwen. Lage m lage prank mwen. Li fache, m di ok. E ou k te dakò, m te gentan avè. Fèmen dan w chen, gwo soulye. Sa k genyen m ou fin fè yon bagay. Fè l yon fwa w fini ou pral nan di e te prank. E pou l te fout lave tchou kaka l ba w bwè dlo a tou chen. Lave dèyè l la, prank lave dèyè l la, sa terib anpil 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 anpil. Tout fanmi m ap rele m, y ap di nan kisa m tonbe la, apa m ap bwè dlo bouda fi. M pap ba nou manti, menm mennaj mwen kite m pou sa menm. Menm mennaj mwen, li kite m pou sa. Li annit, li di man sa fini antre nou, li annit bloke. Zanmi! Omwen l ta lave tchou kaka l, li lave dèyè l. Sa e bagay pou ta tou al pann tèt ou wi ti gason. Bagay la tèrib, li tèrib vre, ou gen rezon di l tèrib frè. Mache bourik ou. Mache bourik ou mèt pwofite ti tan w ap viv anpè a la. Men, m ap tankou, m ap yon pèsekisyon nan dèyè w. Toutotan m pa jwenn jistis mwen avè w, m p ap ba w vag. Toutotan m pa jwenn jistis mwen avè w, m p ap ba w vag. Lè m te fè prank mwen, moun yo pa t konn kòman sa te planifye. Menm ke m pa t di w e prank sa m t ap fè, m te di w m ap fè prank sou ou. E ou menm ki te dakò. Men ou menm. Ah brother bagay la genlè vire yon lòt faz wi brother. Men manzè e moun Jeremi li ye wi rasta. Fò pa fè kaka. Paske m tande manzè di e moun Jeremi li ye li pa jwe rasta. Men poukisa w pa tou fè ti pitit ou la ou vini wap fè kaka fè makaka sa e ti bagay pou djèt yo fè la.